Jan w ap gade l sou ekran avè m nan la a, videyo sa a se yonn nan videyo ki genyen a wè ak sa k pral pase dimanch k ap vini la a. Donk, mes chers compatriotes, alò, li pa sekrè, tout Ayisyen k ap viv dan la Repiblik Dominikèn, se paske Dominiken vle pou Ayisyen viv dan la Repiblik Dominikèn. Otreman di, si Dominiken pa t vle pou te isit dan la Repiblik Dominikèn, pa gen okenn rezon pou ta ka jwenn chans rete la. Yo t ap kòmanse nan pa lwe w kay, nan pa ba ou travay, nan pa vann ou nan kòlmado. Donk, lè w vin pa gen aksè sa yo, di m sa w vle, ou pa ka rete, ou oblije ale. Men, se pa sa k ap pale la a, nou pral fè w tande videyo sa a ki gen a wè ak sa k pral pase nan manifestasyon ki òganize nan zòn Friusa. Nou pral tande yonn nan dominiken k ap pale e ki sa l di li menm m vle fè w tande m ap tradui pou ou. Que si yo apoyo el llamado a marcha que está apoyando a Alofoke en Fusa, yo no sé dónde es eso. Yon peryodis, m ta ka di misye, m ta ka rele l misye konsa, yonn nan moun lè w tande se li k pale dan la Repiblik Dominikèn, e le fè ke nèg sa yo yo gen vwa, lè se yo k pale, li vle di anpil e anpil bagay. Ebyen, Alofoke sa a, li menm li pale osi pou bay jarèt avèk sa ki gen pou pase nan jou k ap vini yo la. Alò, mwen wè plizyè videyo sou Facebook, sou YouTube, sou TikTok, kote Ayisyen yo mande pou tout Ayisyen, espesyalman ki nan zòn sa a, pou tout gade trankilite yo, pou yo rete lakay yo, pou yo pa deplase lè Dominiken ap manifeste, e yo nan dwa yo. Donk, ou menm, ou konnen ou pa gen dwa a manifeste dan la Repiblik Dominikèn. M pa menm bezwen di w pou t al kanpe kont Dominiken k ap manifeste. Se me olvidó traer la mamajuana, pero esto es un tema muy delicado. Miren, ustedes saben que yo soy un tipo muy patriota, ¿eh? Misye di, kote ke nou konnen li menm, li se yon moun ki trè patriyòt. Yo soy un tipo muy patriota, yo soy un tipo que yo por la dominicanidad me mato con quien sea. E misye di, pou dominikanite li, li prè pou l fè kenpòt bagay, goumen avèk kenpòt moun pou dominikanite li. Pero yo no caigo en gancho. Men, m p ap tonbe nan gancho, sa vle di nan pyèj sa a. Paske yo konprann li se yon pyèj. Paske kisa Dominiken ap fè konnen la a? Dominiken di w, Friusa a se yon tèritwa pèdi. Menm jan nou gen de tèritwa pèdi nan peyi nou, ebyen, anpil Dominiken yo pran pretèks pou yo di nòmalman e gen de kote isi la a, Ayisyen yo met men nan yo la a, e menm lapolis, lame, agente de migración, yo pa ka rantre pou y al fè operasyon. Ki se manti. Paske mwen rann kont Ayisyen se yon Ayisyen move plis se avèk Ayisyen parèy li, epi se avèk otorite ayisyen. Bon, alò nou p ap di sa paske, alò m anlve mo sa a paske Ayiti pa gen otorite. Pa gen otorite, se sa k fè peyi a konsa. Donk, mes chers compatriotes, nan videyo sa a, m p ap ka fè w tande tout videyo a, sinon videyo a ap twò long pou tande l. Men sèl sa mwen menm m ap priye w an gras. Pa sòti, pa al vann, pa sòti al travay, rete lakay nou. Okontrè, si n ka pran pi lwen, pran pi lwen. Paske, isit, dan la Repiblik Dominikèn, ou konnen ou pa gen dwa anyen. Menm si w gen rezon, se ou ki gen tò. M pa bezwen di w. E malcha sa, osinon mach sa k pral fèt la, se pa rapò ak sa m di w la la a. Alò, Dominiken pral leve kanpe pou montre lemonn yo gon zòn ki pèdi paske se Ayisyen. Tèlman yo gen Ayisyen, se Ayisyen k okipe zòn sa a. Ebyen, pou fè lemonn antye wè, Leta peyi a dwe pran responsabilite yo pou yo mete Ayisyen sa yo deyò. Si tout fwa Leta pa ta pran responsabilite l pou mete Ayisyen sa yo deyò, nòmalman yo menm y ap gen pou devwa pase a laksyon. Cela veut dire, mes chers compatriotes, tout sa ou wè k ap fèt la la a, li pa an favè w, li kont ou. Ann kontinye tande Dominiken an toujou. Ni voy a hacer campaña a otra gente. Paske se politik li ye. E sa k dur la nan bagay sa a, se lè w wè a lèzotorite ayisyèn, sa pa di anyen pou yo. Se sa k fè jounen jodi a la, ou ka di ou se youn nan pèp ki sanwont. M ta renmen ou pran nòt de mach pasifik sa a k pral fèt la ki kont les Haïtiens. E m ap di w sa ou menm, frè m, peyi pa w la, si w vle ou ka chanje l. Si nou vle, nou ka chanje peyi pa nou an. Paske, jounen jodi a la a, chak lè lidè politik dan la Repiblik Dominikèn, pou yo santi yo byen, fòk yo pale de Ayisyen. Pou yo fè kapital politik yo, se de Ayisyen. Donk, je me demande kisa nou pa ta ka fè la a, nan kondisyon pou n ta di, mesye, ann pase a laksyon. Paske, pa konte sur les leaders haïtiens. Yo p ap fè anyen pou ou. Donk, ann nou gade Burkina Faso. Gad kòman, se vre, li gen fòs de lòd la avè l, men pèp la kanpe avè l 100%. Si nou vle demen si Dye ve, si nou di la n ap bay yon semèn, n ap mete yon lidè politik nan tèt peyi Dayiti, nou kapab. Tande sa Louko Dezi te di, yon nèg ki gen anpil vwa. E se nèg sa yo ou konnen nèg sa yo, yo trè filtre dan la politik ayisyèn. Lè yo pale, li vle di sa l vle di a. Depi Ayisyen deside demen si Dye ve pou yo mete nòmalman les leaders actuels deyò e pran peyi sa a, mete l kontwole pa les Haïtiens, nou kapab. Men fòk nou deside pou n kapab. Paske kilè n ap di fòk nou sispann imilye? Yon lè fòk nou di non. Paske nou trè kontribye nan jan dimilyasyon sa yo jounen jodi a la. Se paske nou konnen nou ka vin Sendomeng. Nou ka ale Chili. Nou ka ale Potoriko. Nou ka ale Kanada. Nou ka ale Ozetazini. Nou ka ale Brezil. E si w ap swiv byen, depi nan edikasyon nou, yo deja prepare nou pou yo ekspòte nou. Pèsonn pa di anyen. Èske w konprann? Pèsonn pa di anyen de sa. Tout moun kontinye ap gade sa konsa, asepte l konsa, kontinye pran l. E se sèl lakay. Aprann plizyè lang, se yon chwa li ye. Se sa k fè se nan inivèsite pou w ale pou yo montre w sa. Men lakay se obligasyon wi, paske yo deja prepare w pou yo ekspòte w. Fin lekòl, fin fè inivèsite a lakay, epi vin pase mizè nan la Repiblik Dominikèn, vin pran imilyasyon. Gade kòman yon jèn gason mouri. Travay avèk yon jenòm, nèg la rale zam li. Mesye, jan solèy sa di pou fin travay, epi lè pou touche ou pa ka touche. E Ayisyen an pa gen kou li non, li pa gen anyen nan men l. Kouri Ayisyen ap kouri, lòt al tire l. Kisa sa vle di? Se paske jodi a la a, ou pa gen moun. E si ou rete konsa, ou p ap janm gen moun pou ap dirije w, pou pran defans ou. Jamè! Paske tout tan ou rete konsa. Ebyen, misye pale, kote ke misye di, sa ou wè k ap pase a la a, se politik ke li ye. Li pa lòt ke politik k ap fèt. Se travay de baz ki kòmanse la. Paske nan menm pati Abinader la, byen ke Abinader pa pral nan eleksyon 2028, men misye ap fè dè zaranjman pou moun la va mete anfas Leonel Fernández a, pou yo ke. Se sa k ap fèt. E gen anpil dominiken ki pran pòz patriyòt manti. Alò, se vre yo patriyòt vre, men se pa anvè imigran ki nan peyi a, men se anvè la nasyon ayisyèn. Oubyen fas la nasyon ayisyèn. Paske, si yo t ap pale de lè imigran ki anndan peyi a, yo t ap di y ap defann tèritwa yo. Men kisa Ayisyen? Ayisyen sèlman vin travay. E jan de travay sa w ap fè isi a la, se travay ou ta ka fè lakay ou. Ou t ap trè alèz. Men lè sanpidè ayisyen, yo menm yo p ap travay pou le bien-être du pays. Y ap travay pou lè blan oubyen lè kolon. Ebyen, yo kraze peyi sa. E ou menm ou rete, w ap gade sa konsa, ou di, bon, se kòm rien n'était, sa pa vle di anyen pou ou, pa gen pwoblèm, kontinye konsa. Li pa vle di anyen pou ou. Ebyen, plis w ap ba yo opòtinite, plis ou rete ou di sa, sa pa anyen, ou gen peyi de rechanj, ou ka ale lòt kote, yo menm yo kontinye ap maltrete w. Men kite w fè yon verite la a. Pami 11, 14 milyon d'Ayisyen sa a ki genyen an, an nou di 1 milyon edmi pran lari, ansèkle polisye, epi pou n wè si n pa pran tèt peyi a. Se nou ki pou deside wi. Sa w vle, sa ou vle pou Guy Philippe fè a, li pa ka fè l non. Li pa ka fè l. E si li ta fè l, li ta fè pi mal ke sa k la a. Lè konsa w va, ou p ap prè pou ba li rezon. E ou ta sipoze prè pou ba li rezon. Frè m, bagay yo anpil. Men sèl sa m ka di w, misye pa pale kont nou. Non. Paske misye konprann se politik. Men ou menm ou gen yon bagay, m priye w an gras ankò. Pa pran nan kouran sa a, jou sa a pa sòti al travay, pa sòti al vann. Okontrè, si w ka pran pi lwen, pran pi lwen. Paske viktim ou gen rezon, ou toujou gen tò. Viktim ou pa gen rezon, se 4 fwa pli mal. Se sa m te vin di nou. M gen lontan m pa pale de politik sou chanèl sa a, men m pa ka kite sa pase inapèsi. Fòk mwen fè yon ti pale avè w, frè m. Nou wè sèjousi, blan an fin ankouraje w kraze peyi w, mete w devan kraze peyi w, jounen jodi a se li k ap mete w deyò. Yo pa bezwen w. Ou tande sa Abinader di? Yo pral chèche, y ap travay au jour le jour pou yo teknifye agrikilti, konstriksyon, tout lye kote w jwenn Ayisyen plis ap travay yo, y ap chèche teknifye yo. Sa vle di modènize yo. Ou konprann? Pou yo redui lamendèv ayisyèn nan. Sa vle di anpil bagay. Frè m, ou t konn koze w. Si n pap pran desten n an men, si n ap kite peyi a pou mesye yo fè sa yo vle, nou menm n a vin mouri Sendomeng, n a vin maltrete Sendomeng, e Dominiken a kontinye fè nou sa yo vle. Men, m panse lè a rive pou n pran desten n an men. Paske Sendomeng ou pap janm gen lapè dans la République Dominicaine, tout tan ou pa gen lapè lakay ou. Otomatikman ou gen lapè lakay ou, nòmalman Dominiken an pral wè l se obligasyon pou l respekte w. Se pa sèl ou menm ki imigran nan peyi sa a. Gen anpil lòt. Men lefè ke lòt yo, yo la a, se de manyè volontè, se pa obligasyon, tankou ou menm avè m, ebyen, yo respekte yo, yo pa respekte w. Mèsi. Rete konekte, pataje, like, kòmante. N ap tounen tousuit pou yon lòt videyo enfòmasyon ke Bondye pa m nan kouvri w, beni w. Mèsi.